Kòb monchè. Ou vle pou kòb? Gen ti gwòg la, w pa bwè avè m? Ti gwòg. M pa bwè kleren la, nan prizon m vini. Nan prizon. Ou pa gen kòb pou isi ou menm? Ah, men. M gen dola, m gen ayisyen, wè. M gen dola, m gen goud. Nan prizon w vini? Wi. Kèt men. Pou jan m razè la a. M pa vin fè moun yo kouri la non. Epi misye plen kòb wi menn. M pa kwè yon sèl fwa ap masisi non. Ki bagay? Ban m eseye. Kaka mesye! Non m manyen pwoblèm a mwa. E m manyen pwoblèm jan peyi a ap vire nan sans li a. Pwoblèm razè a. Pwoblèm razè a. Sa! Wè lè yon nèg di l pèdi bann lè l razè kounye a m wè enpòtans lan. M te konn panse se blag. Wouza! Wouze! Èske m byen di? Ki moun te di sa? Kèt! Talè. Kiyès? Eh! Ou konn mizik Kidina pa wè li a? M pa konnen. Oh, ou konnen, tanperaman. Nan bouzen m vin la, eh. Nan bouzen w vini? Ay! Se pa moun ki gen tanperaman sa yo vin nan bouzen. Nan bouzen m vini, nan bouzen m vin la. Ou gen kòb? Wi. Oh. Antre non, antre non. Chaje. Ou vin nan bouzen? Wi. Ou gen kòb? Wi. Ou gen kòb? Wi. Ou vin nan bouzen? Wi. Antre non. Mete w alèz, mete w alèz, mete w alèz. Chita monchè. La m ap chita. Nan bouzen w vini? Wi. Chita non. Ou gen kòb? Ah, m di w m genyen. Ah, ou gen kòb pou bouzen nan zòn nan. Ou vle m moutre w? Ah, ou gen kòb monchè. Ou vle m moutre w? Ou gen ti gwòg la, w pa bwè avè m? Ti gwòg. M pa bwè kleren la, nan bouzen m vini. Nan bouzen. Ou pa gen kòb pou isi ou menm? Ah, men. M gen dola, m gen ayisyen, wè. M gen dola, m gen goud. Nan bouzen w vini? Wi. Kòman w rele? Se swa. Talè, se swa. Talè, se swa. Kòman w rele ankò? Se swa. Se swa vre, se swa vre. Nan bouzen w vini? Wi, se pa la ki m ye sèt la. Sa pa twò enterese, se nan bouzen w vini? Wi. Tankou èske ou alèz, nou mèt tankou, èske ou fè lapomad? Monchè, nan bouzen m vini. M ka fè tout jan m vle. E tankou kapòt pa, ou fè kapòt. Whatever. Ou mèt pa jwenn kapòt la. M mèt pa jwenn li. Depi w jwenn ti pomad pou glise a ou alèz. Mwen m pa bezwen konnen depi m bay li. Nan bouzen w vini. Nan bouzen w vini. Tankou ou alèz, moun, depi w manje, depi w bon. Wi. Satisfè ou byen satisfè? Wi, satisfè. Ou alèz? Wi. Bwè kleren, bwè kleren. Gen de bagay ou pa ka fè tèt klè. M ap prepare pou ou la. Pral grav, wi. On sèl moun ou sifi ou pa. Gon sèl moun ki konn vo tout moun tou, plizyè moun wi. Men depi m jwenn 2, m jwenn 3, m alèz. Non, on sèl moun ka fè 3, paske moun sa ap ka bay plezi, m kwè nan li. Kontwole, kontwole, ban m kòb la, bay kòb la. A ou pa kontwole. Ou mèt pran tout. M pa vin fè moun yo kouri la non. Depi m jwenn bouzen yo. Ou renmen ti bagay sa tou? Wi, ba, tout bagay nèt. Kan kabann. Ou menm sa se swa. Wi. Ou vin taye. Wi. Depi w satisfè ou bon. M alèz. Konsa wi. Wi. Mwen, se swa gen kòb tou wi. Ah, kot bouzen yo? Talè se swa. Bagay la pral grav wi. Nou pap twò rete non, si moun nan talè. Ah! Se swa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou mèt vini se swa. Vin non. Tout bagay prè. Bagay la pral grav wi. Kot bouzen yo? Kot bouzen yo? Kot bouzen yo? Vini. Kot bouzen yo? Misye ap di, oh, pa bay respè men. Kot bouzen yo? Vini.